Fam TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, ebyen nou pote 2 aktyalite pou ou. Yon freestyler ke nou konnen anpil, ki gen anpil anpil bagay ke l fè nan etchemay la, 10 Wendyy. Epi Wendyy fè yon dènye deklarasyon sou live li a e li di li prè pou l bay yon lekòl Leyogàn kòb pou fonksyone. Se aktyalite sa n pote pou ou. Gade videyo sa pou wè kijan pou abòne, n ap tounen touswit. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Peyi m pa bon, se pa pou mwen. Depi m al lekòl, m al travay, m chèche lajan, se sa k tout mwen. M tande blokis, moun pa ka pran lari. Ebyen mizik sa n sot tande la se jèn talan sa ki se Nono Man, si w vle tande mizik lan gade anba videyo sa wap wè link MP3 epi telechaje l. Nono Man se yon jèn atis, yon jèn underground ki fenk parèt e ki vle etabli l nan rap kreyòl. Donk si w vle konn plis enfòmasyon sou Nono Man nap di w swiv li sou Twitter, swiv li sou Instagram, sou Facebook epi wap jwenn dènye enfòmasyon li yo. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, siw poko fè sa nap mandew fè sa kounya pou kapab rantre nan gran fanmiy Pam TV an aprezan ki a 36 000 abòne e ki ap avanse toujou pou n a 37 000 abòne. Donk jan nou te dil avan, aktyalite nou pote pou ou a se Wendyy. Donk kisa k pase nou konnen ke Wendyy li menm li gon travay ke l fè, li gen yon jan ke l te ye nan rap kreyòl ki fè ke jiskaprezan, jis nan moman n ap pale avè w la, Wendyy gon respè, Wendyy gon fan base e Wendyy gon yon staff de media k kanpe dèyè l e ki prè pou sipòte Wendyy paske yo konn tout batay Wendyy fè a. Ebyen gen yon rap, yon freestyler, yon rapè tou ki rele H-Taliban ki deside fè yon mizik pou l diss Wendyy pou l diss tout fo medya, tout vrè medya, m tande mizik lan se konsa l rele, tout fo medya, tout vrè medya, misye deside diss Wendyy pou l di moun sa yo ap pale de Wendyy malgre Wendyy pa la, moun sa yo ap voye Wendyy moute yon bann fo medya yo ye. Ann tande verse la, apre sa n ap tounen pou yon ti analiz. Fè nèg 100 talan gen fòs chans pou rive lè Wendyy pa la mwen medya pa l enpòtans. Fo medya ki fè game nan pa gen twòp sans. Medya pou lajan poste nenpòt rans. Fo medya fè nèg 100 talan gen fòs chans pou rive lè Wendyy pa la mwen medya pa l enpòtans. Tou swèt tou. Donk selon mizik lan, selon atis la, se pandan Wendyy pa la, e medya sa yo ap bay Wendyy tout enpòtans, tout vizibilite sa yo. M ap di misye ke te toujou gen anpil medya ki te toujou avèk Wendyy, ki te toujou ap bourade Wendyy. Petèt ke sa ki pase Wendyy an, fè ke gen anpil medya petèt ki pa t konn twò sipòte Wendyy, vin bay Wendyy sipò pa l, paske yo vin rann kont ke atis la gen talan, atis la merite tout sa yo, paske lè yon atis fè 10 an san sponsò, se yon gwo bagay ke l ye. Donk, misye chwazi fè mizik sa pou l di fo medya, vrè medya. Donk, misye diss tout fo medya e li bay tout vrè medya yo respè. E an menm tan tou, l pase bay Wendyy yon ti bagay tou, paske si li ka pale de Wendyy konsa, epi anpil fanatik Wendyy twouve sa mizik misye fè a yon ti jan mal tonbe. Donk, se ke misye pale yon fason k pa fè fanatik li yo plezi. Ebyen, nou pral pale kounye a la de Wendyy ki fè yon dènye pòs la konsènan live li a pou l di ke randevou demen, si Dye ve, 9 è PM, chinwa. M ap pwofite okazyon sa pou m fè yon don a lekòl nan vil natal mwen an k ap fasilite edikasyon plizyè jèn parèy mwen. Kòm di m nan se nan Bondye ban mwen, donk, mèsi Jewova, mèsi Jezi. Si tout fwa ou ta vle patisipe nan jès sa, pa ezite, konsa plis edikasyon ap fasilite gras a ou. Pa gen mo ki egziste pou m di nou mèsi pou solidarite nou, pou lanmou nou, pou sa nou fè m ye chinwa. M pa gen fanatik, m gen fanmi. Donk selon Wendyy, Wendyy pa gen fanmi, oubyen selon Wendyy, selon tout deklarasyon ke l fè la, Cash App, Zelle, misye mete yo, se plis pou don a lekòl la. E nèg ki ap jere The Plug Network la, misye fè yon gwo deklarasyon jodi a la pou l di ke. Kesyon rekò nan live nou tande a, gentan gen plis ke 50 mil moun. Sa vle di Wendyy gentan bat rekò nan vann tikè. Gentan gen plis ke 50 mil moun ki gentan achte tikè a 5 dola. Donk Wendyy gentan gen yon bon sòm kòb nan men l. E pa bliye gen moun ankò ki pral voye kòb sou Cash App, sou Zelle pou ede lekòl Léogâne Wendyy an. Pou mwen menm se yon bèl desizyon, se yon bèl bagay. E pa bliye demen si Dye ve, 9 è PM live la ap lanse. Donk èske se yon live an dirèk l ap ye oubyen èske se yon live ki anrejistre epi Wendyy ap tou lage l, sa nou poko ka konfime l. Men sèl sa n konnen demen si Dye ve ki dimanch 23 out la se jou ke tout moun t ap tann nan pou y al gade live Wendyy an. Donk nan moman sa gen anpil kat ki ap bay gratis tou, gen anpil atis ki ap bay kat. Jan nou konnen l lan, Sajès Nèt Ale ap bay kat. E gen Gangdi ankò k ap bay kat. Donk al moute sou Instagram kounya, al gade kisa nèg yo mande fè epi ou menm w ap gen posiblite pou jwenn kat gratis tou. De menm jan pou Okam TV jodi a la k te fè yon, li te seleksyone 10 moun o aza pou l te bay kat tou. Donk yon gran felisitasyon men nou menm nou pa t gentan prepare pou n te bay kat. Nou panse ke pwochèn fwa n ap fè plis preparasyon pou n ka bay kat. Donk selon mwen menm, se yon gwo desizyon Wendyy pran e pandan ke l gen vizibilite a pou l tou pwofite ede jèn ki Leyogàn paske pa bliye Wendyy e Leyogàn li fèt. Donk jèn ki fèt nan menm zòn avè l pou l ede yo. Donk live sa pou mwen menm son live ki ap trè trè enpòtan pou Wendyy paske pa bliye Wendyy pap jwe sou stage ankò e pa bliye nan mizik ayisyèn nan atis yo fè plis kòb se sou stage yo fè l paske moun pa vrèman achte mizik yo e moun pa vrèman peye atis yo jan pou yo ta peye yo. Menm se sèl nan live tankou ou peye atis la, pwomotè a peye atis la l vin jwe pou ou e la mèt di mizik ayisyèn nan rete e se la tout atis, tout gwoup mizikal konnen ke kòb la fèt. Donk Wendyy li menm ki wè opòtinite a, ki wè sitiyasyon an epi l pwofite okazyon an li menm li sezi l pou l fè ti mwayen pa l. Byen ke n konnen ke Wendyy te gentan pwomèt yon EP, èske aprè live la Wendyy ap lage EP a? Donk enfòmasyon sa a n ap konnen l aprè live la, èske EP a ap toujou lage? Donk yon gran mèsi a ou menm ki gade videyo sa a, ki kòmante e ki toujou fè l menm jan an. N ap di w Pam TV voye yon gwo salitasyon pou ou demen si Dye ve 9 è PM live Wendyy an. E n ap fè yon rezime de kijan live la te ye, èske l te bon, èske l pa t bon? Bon. M panse se Wendyy l ye, m pa wè anyen kòmsi m ka di de mal de Wendyy tou, oubyen m pa wè onkenn mizik Wendyy pral seleksyone nan live sa pou l pa ta frape jan pou l ta frape a. Donk, nou pral pale de sa tou e an menm tan tou nou pral pale de kantite moun ki anba live la oubyen ki t ap gade videyo a ansanm. Donk, yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, kòmante, pataje videyo sa tout kote pou plis moun kapab wè l. Tchaw! Loko loko nèg yo crazy. Rale may chaje junkie. Everyday nèg y ap smoke. Pouse lafimen la izin. Nèg yo fucking nèg yo stupid. Psikopat tankou Plede pouse kò l. M s on dyab an pèsòn, ou pral resi wè kote m pouse kò l. L ap pouse kò l epi l al bay dèyè l pou BMW. Ou pa jwe èt pa ki Wendyy ankò la pa gen BMW.